Ou depanse kòb nan achte chabon, epi k ap pèmèt peyi an debwaze e chabon an plen kay ou sann, epi k ap pèmèt yon bann lòt pwoblèm, yon bann defisi. Epi lè lapli tonbe, fatra ap gate jouk nan kannal. Men nou pa wè sa. Ebyen, nou vin avèk yon solisyon pou nou ki se biyogaz. Biyogaz se dechè bèt yo. Tout kalite dechè, tankou ni vyann, ni twalèt yo, ni fwi yo, po manje yo, tou sa yo. Nou konstri yon aparèy pou tout moun ki ta renmen sèvi avèk biyogaz. E aparèy sa, li nòmal pou tout moun kapab sèvi ansanm avè l. Pa genyen moun ki pa anvi sèvi avè l. Aparèy sa se jis ajoute dechè a ladan l epi resevwa yon gaz ki rele metàn. Nou konstri aparèy la, li kapab mobil pou moun ki nan lwayaj. E konsa tou nou kapab konstri yon aparèy ki ap transfòme tout fatra lakay ou tankou rès manje, tout dechè òganik ke w gen lakay ou yo an metàn k ap pèmèt ou pa bezwen achte chabon ankò. E non sèlman ke ou p ap bezwen achte chabon, avèk metàn ke w ap genyen an, w ap kapab itilize l nan jeneratè, si toutfwa w gen jeneratè ki sèvi avèk gaz natirèl. Epi w ap kapab sèvi limyè ansanm avè l tou, paske gen limyè ki sèvi avèk gaz metàn nan. Alò sa se yon bèl eksperyans, se yon bagay ki enpòtan. Si ou menm ou ta renmen gen yon aparèy konsa k ap pèmèt ou pa achte chabon pou fè manje, avèk menm rès manje yo, menm rès sa ke ou bezwen, sa ke ou pa bezwen, menm vye bagay sa yo ke w konbine, ou mete anndan aparèy sa k ba w CH4, alò li se yon bagay ki enpòtan. Nou kontan anpil pou nou fè w konprann ke aparèy sa, li se yon aparèy k ap sèvi w e k ap itil ou nan fèt, nan anpil kote e nan anpil bagay ap kontan e de aparèy sa ke ou genyen an. Pa egzanp, depans ke w ap fè yo ap diminye. Nou ka gade la a, se yon bagay ki nòmal, li limen, sa se yon ti recho, li pa menm yon recho ke ou konnen e pwopàn yo konn sèvi avè l la menm, sa se yon bagay ke mwen menm m arive fè, ki ap limen la, sa se metàn nan ki ap limen. Se avèk kisa l fèt? Se avèk dechè, ebyen dechè òganik, dechè ki soti nan bèt yo, nan plant yo, se yo menm ki ap limen la. Li kapab fè manje menm jan chabon an, men li menm li pi ekonomik paske lè lapli, li p ap moute, epi li p ap koupe pyebwa yo tou..